Yon salitasyon espesyal a chak fanatik nou yo, a chak zanmi, fanmi nou yo ki sipòte nou anpil e sou chanèl la, e swa sou TikTok ou dimwens sou YouTube. E jodi an se avèk yon gran plezi, yon imans jwa ke nou rejwenn nou pou ke nou kapab pote kèlke konsèy pou nou menm e ki kapab ede nou rete an bòn sante. Jodi an nou pral pale de yon maladi. Maladi ke nou pral pale de li an se depresyon. Paske gen anpil moun nan vi an ki soufri depresyon ki pa menm rann kont sa. Sitou lakay nou, w ap wè akoz ensekirite e akoz jan sitiyasyon lavi an. Donk sa, gen anpil moun ki soufri depresyon, yo pa rann kont sa. Yo konn di se moun k ap fè yo mal. Donk, yo konn gen plizyè lòt panse negatif. Pandansetan, ki pa reyèl, se yon depresyon k ap fini ansanm avèk moun nan. E kisa depresyon an ye dabò? Depresyon an, se yon twoub mantal e ki karakterize pa yon tristès pèmanant e yon mank denterè e yon fèb estim de swa e yon mank, sa vle di ou kapab wè moun sa toujou e pa gen plezi nan kè li, e gen yon santiman de kilpabilite, e moun sa toujou fatige, e moun sa e pa ka konsantre nan anyen, li gen yon twoub somèy, yon mank dapeti, tout sa se siy ki kapab montre w ke moun sa soufri depresyon. E kisa k ka fè yon moun soufri depresyon? Gen plizyè bagay ki kapab fè yon moun soufri depresyon. Yon rupture amoureuse kapab fè moun nan soufri depresyon pa egzanp, e gen moun ki te kapab renmen ansanm avèk yon lòt moun, pa egzanp yon fi kapab renmen ak yon gason oubyen yon gason kapab renmen ak yon fi, li te renmen li ak tout kè l. Epi gason an vin twonpe li, e ou dimwens fi a vin twonpe li, li te fè l konfyans, donk li vyole konfyans li, donk sa fè moun nan e ka vin si e soufri depresyon, li ka menm rann li frijid menm. Li ka vin menm rann li frijid e pa egzanp yon moun ki gen yon pwòch li ki mouri, sa ka vin rann li depresif. Pa egzanp, yon manman ki te gen yon pitit li renmen anpil epi yo tiye l pa bal, swa devan zye l menm, oubyen yon moun e kapab, pa egzanp, timoun nan te kapab avanse trè byen, swa e ap evolye trè byen, swa nan yon pwofesyon, nan lekòl li, oubyen nan yon aktivite kèlkonk, se li menm ki te ka responsab fanmi lan, li vin mouri. Tèlman sa ka frape paran sa, sa ka vin fè li soufri depresyon. Ok. Nou pral wè kèk siy oubyen sentom ki kapab moutre w ke moun sa ou dimwens ou menm soufri depresyon. Premye siy ou dimwens premye astis ki kapab pwouve ke ou soufri depresyon, se une tristesse permanente. Sa vle di yon tristès e ki tou, ok, yon moun ki toujou santi l tris, ban m itilize mo sa pi pito, ki toujou santi ke li tris, moun sa vin pa genyen moral, moun sa vin pa genyen moral, epi tou, moun sa ap kriye chake jou. Dlo toujou ap koule nan je l, dèfwa se pa li k ta vle kriye, pa rapò refleksyon ke l ap fè pa rapò sa k te pase l lan, donk pa rapò kè li ki te blese an, donk sa fè moun sa kapab kriye, moun sa kapab toujou tris. Dezyèm astis ki kapab pwouve ke moun sa soufri depresyon, se une perte de plaisir. E moun sa, li pa gen anvi pou ke li kapab reyalize okenn tach. Moun sa pa gen plezi nan kè l, li pa gen jwa nan kè li. Donk, w ap wè moun sa, li vin pa santi ke li te kapab fè anyen. Nou la? Li vin pa santi ke li te kapab fè anyen, li toujou vle rete sur lui-même, swa nan yon kwen, li toujou vle rete sèl. Donk, menm yon bagay ke li konn renmen fè oparavan, avan e sitiyasyon an te rive li, donk li vin pa gen anvi egzekite e egzekite sa ankò. Donk sa se yon dezyèm siy ki kapab pwovoke moun sa soufri depresyon. Yon twazyèm siy ki kapab pwovoke moun sa soufri depresyon, se yon fatig entans e anòmal. Pa egzanp, moun nan kapab leve le maten, pandan ke li leve le maten, e li pase yon nwit. Pa egzanp, moun nan te ka kouche depi 8 è, 9 è, li leve 8 è oubyen 6 è di maten. Sa vle di li pase nwit lan konplèt, epi li leve l fatige. Sa vle di, sa se yon fatig anòmal. Donk, sa se yon lòt siy ankò ki kapab pwovoke moun sa a soufri depresyon. E twazyèm siy ki kapab pwovoke moun sa a soufri depresyon, e une dévalorisation de soi. Yon moun sa a vin santi ke li pa genyen valè, li pèdi konfyans nan tèt li. Moun sa vin pèdi konfyans nan tèt li, li vin pèdi estim nan tèt li. Alò, li vin e ap poze tèt li yon pakèt kesyon. Li vin, moun sa ka vin santi ke li initil. Sa vle di lavi li vin pa enpòtan ankò. Sa son lòt siy ki kapab pwovoke moun sa soufri depresyon. E yon katriyèm siy, e moun ki depresif lan, ou kapab wè lakay li, e li gen yn vizyon, yn vizyon négatif de la vie actuelle, mais aussi des projets futurs. Wè, moun sa, li toujou panse negatif. Li vin wè tout bagay nwa devan li. Li vin pa kwè ke li kapab reyalize anyen. Moun sa pa gen jwa. E li vin wè ke pa gen anyen ki kapab aranje oubyen pa gen moun ki kapab ede l nan sitiyasyon ke li ye an. Li vin wè ke pa gen anyen ki kapab rezoud pwoblèm li. Sa vle di, w ap wè moun sa, donk li vin santi li vrèman dan lanbara, li vin santi ke li vrèman e pa itil sou tè sa ankò. Konsa, w ap wè moun sa konn menm vle tiye tèt li. Swa l ka bwè pwazon, ou di mwens li pran yon pwanya, li pwanyade tèt li, tou sa. Paske li wè egzistans li pa itil ankò. Li vin wè pa gen moun ki la pou li, tou sa. Donk, ann wè yon senkyèm siy, e moun ki depresif lan kapab soufri, e ki kapab montre w ke moun nan soufri depresyon. Des difficultés de concentration. Moun sa a gen difikilte pou ke li kapab konsantre sou yon bagay. Menm yon bagay ki pi senp lan. Pa egzanp, li kapab lave, ap lave veso epi pandan ke l ap lave veso a, e kiyè, e li kapab lave yon kiyè epi pandan ke l ap lave kiyè a, li, kiyè a kanpe, rete nan men l epi l ap reflechi. Li kapab lave yon rad epi pandan ke l ap fwote rad lan epi e savon an tonbe nan dlo a, epi donk li tonbe ap reflechi yon bagay ki te pase, li vrèman lwen, li vrèman lwen, donk li vin gen yon demotivasyon total, kapital lakay. Ok, moun sa vin wè ke li pa gen yon enterè pou ke li kapab rete konsantre sou anyen. Ou la? Li ka vin toujou santi ke li fèb e tou sa akoz fatig ki, e, ke li santi. Donk, wè moun sa, ou kapab di l yon bagay. Pandan ke w ap eksplike l yon bagay, li pa gen enterè pou sa ke w ap di l lan. Epi w ap di l yon bagay epi lwen, l ap reflechi de yon lòt bagay. Sa vle di, lòske w wè moun nan konsa, se depresyon ki fè li sa. Yon sizyèm astis ki kapab pwovoke moun sa soufri depresyon, se des troubles alimentaires. De tanzantan, ou dimwens peti a peti a peti, e moun sa vin wè ke li pa gen anvi pou l manje. Li ka fè plizyè jou ke li pa janm manje. Li vin pa santi ke li grangou. Oubyen, ou kapab wè moun sa manje san ke li pa santi ke li grangou. Li jis manje pou ke li kapab e konsole li de fason ke l santi l la. de moun ke li ye, li manje kòm pou l manje. Swa ke l pa manje, paske l pa gen apeti, li pa santi grangou, oubyen, dans le sens contraire, li manje, men se pa dèske li santi grangou. Èske n la? Ok. Yon setyèm siy ki kapab pwovoke moun sa soufri depresyon, c'est une perte de libido. Libido nou konnen se yon ògàn seksyèl e moun sa vin pa gen anvi pou fè sèks. Donk, li vin pa gen anvi jeneral, men pli patikilyè anvi pou kapab fè sèks. Swa ke moun nan an koup, w ap wè, swa si se yon gason, gason an toujou sou sa, men fi a pa janm sou sa. Paske li menm, li kapab soufri depresyon. Le pli souvan nan koup yo, se paske ou kapab wè gason yo ap fè fi a pase mizè. Men petèt chwa ke ou te fè an, e paran pa t dakò chwa a. Oubyen gen anpil moun ki pa t dakò chwa a. Oubyen ni fi an tou, e fi an k ap fè gason an pase mizè. Sa vin fè ke ou ka wè moun nan toujou tris, li toujou e gon bann e responsablite nan kay lan, li pa janm reponn a yo. Se depresyon ki fè sa. Èske n la? Ou kapab wè fwaye konn kraze akoz de sa. Yon mank de konpreyansyon. Uityèm e dènye astis e ki kapab ou kapab wè e si moun nan soufri depresyon, se des pensées sombres, des idées noires ki ap travèse lespri moun sa. Donk, li toujou ap poze tèt li kesyon sou rezon e sou lavi li, pou ki rezon ke l ap viv. Donk, moun sa konn vle tiye tèt li, paske li pa jwenn èd. Li panse se sèl li. Donk, w ap wè menm fanmi li, dèfra, sa pa twò enterese l, aktivite familyal, sosyal, sa pa janm enterese li. Alò, donk, videyo a trè long, nou pa t vle fè l long konsa. Donk, se siy sa yo ki kapab pwouve ke moun sa soufri depresyon. Donk, nan videyo e, ke n ap fè e pwochen, nan lòt videyo ke n ap fè, donk, donk n ap pale nou kijan ke nou kapab soufri e trete depresyon sa natirèlman. Dakò? Mèsi.